Gade ki lè l ye, m pral travay. Men nan lè sa m toujou konn al travay ansanm avè madanm mwen paske nou travay menm kote. Men jodi an la l deside la m tande l pa pral travay. Paske l pa santi l byen. Men m wè l leve l fè yon ti iglou l met bagay bwè ladan l. M wè yon machin vin pran l deyò a, m wè l t ap pede met bikini nan yon ti valiz pil bagay, m tande li pral lopital. Enben lopital sa, e bò lanmè l ye? Kòm e pa Ayiti m ye, e nan Etazini bagay, tout sa ka fèt wi. Mwen m fè madanm mwen konfyans. Men m wè yon nèg vin pran l la, m tande e lopital y ap mennen l. Sa yon Uber e pran yo vin pran l pou yo mennen l lopital. Toulèka cheri fè atansyon, m ap di moun yo w malad, ou pa ka vin jodi a, w al lopital. Men m panse y ap mande papye lopital la, m pa konnen. M wè w ban m yon papye pou m bay. Ou poko al lopital ou gentan gen papye nan men w. Kote w jwenn avè l? A, ok tande.